Pafwa paran yo konn gen anpil rezon, ok. Konn gen de moun paran wè w antre. E pafwa tou paran konn konnen ki jan de moun moun sa a w al annafè a ye, li jis pa vle di w sa. Paske gen moun, yo si tèlman kòmsi yo panse yo renmen moun nan twòp, tout sa paran di yo, yo rele mennaj la, yo di l sa. Lè konsa vi paran an vin an danje. Ok. Bonjour, bonswa tout moun, kòman nou ye? Byenveni sou chanèl la ou sou chanèl sa with Haitian Creole, jan ou ka remake deja. Jodi a se yon plezi pou mwen retounen back ansanm avèk yon lòt bèl, bèl, bèl videyo mwen konnen ke w ap renmen anpil, anpil, anpil kòm dabitid, ki se yon kesyon mwen gen yon abòne te poze mwen. Ok, mwen pral eseye pou mwen si ma reponn kesyon an. Avan menm mwen antre nan videyo a, kite mwen remèsye chak grenn nan nou an patikilye ki te pran swen pou gade m, pou pataje chanèl la, kite m remèsye nou. Byenveni ansanm avèk ou menm nan chanèl la ki fèk abòne, nou di w mèsi, ou lakay ou. Mèsi ansanm avèk ou menm tou ki te abòne depi okòmansman, ki toujou la ansanm avèk nou. Mèsi ansanm avèk ou menm tou ki pral abòne ansanm avèk chanèl la pandan w ap gade videyo sa. Ok, m espere ke videyo sa se youn nan videyo ki pral mennen w abòne ansanm avèk chanèl la. E videyo sa se youn nan videyo ki pral fè w pataje l ansanm avèk yon zanmi w. Ok, si w poko fè sa, m ap ba w sèlman 2 segond pou w abòne ansanm avèk chanèl la. Mèsi e byenveni deja nan fanmi an. Ok, jan mwen di nou an, videyo mwen pote jodi an ki se yon kesyon yon abòne te poze m, mwen pral eseye li l pou nou. M ap wè si mwen ka mete l nan ekran, konsa nou kapab li l ansanm avè m. Men kòman kesyon an pati. Li di konsa ke, ok, m p ap li, bèl travay w ap fè, ok, ok, ok. Ok, li di, kesyon mwen ta renmen poze w jis, si fi an gen mennaj li, paran l pa vle, èske li sipoze kontinye vi sa? Silvouplè ma chérie, fè m repons tanpri silvouplè. Ok, kesyon an di konsa ke si fi a gen yon mennaj, si ou menm tifi ki ap gade m la ou gen yon mennaj, paran w pa vle, èske tifi sa li sipoze rete nan relasyon sa? Ok, jan mwen di nou an, bay videyo a yon like, pataje l ansanm avèk yon zanmi w, pataje chanèl la, deviz la se fè m rive ansanm avèk 15 000 abòne avan anivèsè mwen rive ki se 20 jiyè. M ap tann nou. Yes guys, jan mwen di nou an, mwen toujou reponn kesyon yo selon mwen menm. Se pa 100 pou 100, se sa li dwe ye. San pli tade, ann nou kòmanse avèk videyo. Yes guys, jan mwen di nou an, kesyon an di, si yon fi gen mennaj li, paran pa aksepte, èske li sipoze kontinye nan relasyon sa? Ann nou kòmanse. Pou m kòmanse, anpil paran ayisyen toujou, majorite paran ayisyen yo, yo genyen pwoblèm sa, sitou pou manman yo. Sa bò kote papa yo tou, men sitou pou manman yo. Genyen sèlman 2 rezon ki konn fè yon paran pa vle yon mennaj pou pitit fi li. Sèlman 2 rezon, ki pa plis, ok? Genyen sèlman 2 rezon ki konn fè yon paran pa vle yon gason pou pitit li. Premye rezon ki konn fè yon paran pafwa pa vle yon gason pou pitit fi li, se ke li gen dwa konnen ki jan de moun moun sa ye, moun sa li pa yon bon moun, moun sa li se yon vagabon, ou di mwens moun sa li ap mennen vye vi, li nan vye bagay. E dezyèm rezon ki konn fè yon paran pa vle yon gason pou pitit fi li, se ke paran konn vle fòk pitit fi sa li menm li rantre nan yon ras. Se ke anpil paran ayisyen gen pwoblèm sa, yo toujou vle pou pitit yo rantre nan yon ras kòmsi ke se pitit sa moun nan pral pran ki pral fè yon bagay pou li, ki pral leve l atè a, ou di mwens m pa konnen ki pral fè l pati, ki pral fè l monte bèl machin, ki pral fè l sesi, ki pral fè l sela. Anpil fwa paran ayisyen yo se yon moun konsa yo bezwen pou pitit yo, san ke yo pa konnen moun nan li menm, ban m mete tablèt la sou silans. San ke yo pa konnen, moun nan li menm li gen dwa chwazi yon moun ki pa gen youn nan sa yo. Li gen dwa pa gen youn nan sa yo, men yo jis youn renmen lòt, ok? Se pa fòseman sa. Anpil paran ayisyen gen pwoblèm sa. Si pitit yo pa antre nan yon gran ras, nan yon gran fanmi, yo pa bezwen pitit, yo pa bezwen moun sa pou pitit yo. Ok, se te jis yon ti parantèz mwen te ouvri. M ap rantre nan kesyon an touswit. Si Si mwen menm kòm yon fi, ou menm kòm yon fi tou ki ap gade videyo a, ou gen yon mennaj ou paran pa aksepte l pou ou, èske ou sipoze kite mennaj la pou sa? Mwen pa pral di fòk ou kouri kite mennaj la pou sa, ok? M pap di fòk ou kouri kite l, e ni tou m pap di fòk ou dezobeyi paran w pou ou kite moun nan. Pa bliye, menm Bib la, Bib la di se vre, enfants, obéissez à vos parents, men, menm Bib la ankò, li di konsa, kòman vèsyon an di ankò, ou pral kite manman w avèk papa w, ou pral atache w ansanm avèk mari w, ok, sa vle di ke, kanmenm gen ti lojik ki ka fèt. Si ou gen mennaj ou, paran w pa vle mennaj sa pou ou. Premye rezon ou sipoze fè, ou sipoze mete tèt ou an plas. Mete tèt ou an plas pou konnen pou ki rezon manman m, papa m, tonton m, frè m, sè m, pou ki rezon yo pa vle moun sa a pou mwen. Èske se paske yo konnen moun nan? Mete de sa yo anfas. Jis mete yo fas a fas. Jis di, èske se paske yo pa vle moun nan, yo pa vle wè moun nan, ou dimwens konsa. Ok? Lè paran li menm, paske paran ayisyen, frè m, depi yo di yo pa vle yon moun pou ou, monchè, ou, anfen. Kisa ou gen pou fè? Ou gen pou rele paran w, ou chita ansanm avèk paran w. Ou di paran w, ok, mwen konprann, mwen se pitit ou. Ou p ap janm ka vle wè mal pou mwen. Paran p ap janm vle wè mal pou ou. Byen ke pafwa yo mete nou nan mal san rann kont, yo mete nou nan move chemen san yo pa rann kont. Men yo pa t ap janm vle wè mal pou nou vrèman vre. Ou jis di paran w, ok, mwen konnen mwen se pitit ou, ou pa t ap janm vle wè mal pou mwen, ou ta toujou renmen wè m ap byen viv, ou ta toujou renmen wè ke mwen reyisi nan vi mwen. Ou jis di moun, ou jis di paran w, èske ou ka ban mwen yon grenn rezon ki koz ke ou pa vle Ti Jan pou mwen? Èske ou ka ban mwen yon rezon ki fè ou pa vle Ti Jozèf pou mwen? Jis di m pou ki rezon. Mete m klè, fè m konnen pou ki rezon ke mwen menm ansanm avèk li nou p ap ka kontinye ankò. Ok? La, si ou annafè ansanm avèk yon paran ki trè trè konpreyansif, yo pral chita pou yo reponn ou. Men paran ki pa konpreyansif la, li p ap chita pou l pale avè w, l ap di, mwen di w pa vle moun sa pou ou, m fini, m granmoun, m wè jou anvan w, m fini. San ke paran pa konnen lanmou pi fò ke tout bagay. Paran ayisyen pa konn sa podyab, yo pa konnen, yo pa konnen. M ap mande tèt mwen èske, m pa ka konprann. M pa ka konprann, m ap mande èske paran ayisyen yo menm, èske yo menm, yo pa t pase nan laj jèn tou pou yo te arive renmen yon moun tou, kijan yo t ap santi yo. Moun ki konpreyansif la, l ap chita, l ap di w, ok, pitit mwen, mwen fè anpil efò ansanm avèk ou, m jis vle pou w pran yon moun ki ka itil ou demen. Gen de jan paran pale, gen de jan paran li menm li chita li pale ansanm avèk ou, ou konprann. Ok, ou mete w nan plas pou w konprann paran. Li di w, ok pitit mwen, m pa ta renmen pou w rantre nan yon kote ke ki p ap itil ou, pou w al pase mizè, bagay sa yo. Li gen dwa fè w konprann. Sa se paran ki konpreyansif la. Ok, si paran an fè w konprann ke se pa rapò ansanm avèk bezwen ekonomik ki fè ke li pa vle w rantre nan fanmi sa, ou gen de bagay ou ka fè pou w konvenk moun nan, ou konvenk paran an, fè w konprann ke ou renmen moun nan, ok, nou ap travay, nou se de jèn, pa konnen, nou ap travay, n ap eseye bat pou nou pa lage tèt nou nan yon sitiyasyon, bagay sa yo, ou jis konvenk moun nan, ok. Men gen paran tou li menm, li jis di w, oh, mwen pa vle moun sa pou ou, mwen fini, ou p ap rantre nan fanmi sa, oh, se bèl, se machin ki pou w vle, se, ah, no. Gen anpil paran se rezon sa ki fè yo pa vle pitit yo antre nan yon fanmi. Pou l ap di w se machin, se nèg a machin pou pran, sa pou m fè nèg a bekàn, sa pou m fè nèg a moto, sa pou m fè nèg sesi, sa pou m fè nèg sela. Se, wow. E souvan, pafwa ou konn wè moun sa yo, tankou yo sitèlman ap gade moun nan sou aparans, se moun ki ansanm avèk de bagay sa yo bezwen, pafwa yo voye pitit la al echwe san ke yo pa menm konnen menm. Ok? Yo voye pitit la echwe. Yes. Ok, ou jis pale ansanm avèk paran w. Limyè ap plede etenn, se bon. Ou jis pale ansanm avèk paran w, ou fè l konprann ke men nou youn renmen lòt depi gen lanmou. Ok, ou konprann. Gon plizyè bagay ou ka di paran jis pou konvenk li. Depi li konpreyansif, l ap konprann ou. Men paran ki pa konpreyansif la, l ap pèsekite w jis nan maryaj ou. Ok. Mwen menm, sur ce, mwen ap di, se pa tout tan paran ap di li pa vle moun sa pou ou, pou ou aksepte ansanm avèk paran. Wi, pafwa tou, se sa k fè li konn pa vle ba w rezon an, ok? Bagay yo vice versa. Li konn pa vle ba w rezon an. Si pa egzanp, ou renmen ansanm avèk Ti Jan, men manman w konnen Ti Jan se yon vòlè, li sesi, li sela. Li jis pa vle di w, paske. Gen pitit fi vre, lè w di yo sa, y ap tèlman twouve yo renmen nèg sa twòp, yo plis renmen nèg sa ke manman yo. Yo pral di, oh, manman m pa vle pou m ansanm avè w, manman m di m ou se yon vòlè, manman m di m ou se yon sesi, ou se yon sela. La ou vin mete vi manman w an danje. Nou menm tou medam fò nou fè atansyon ansanm avèk sa tou. Avan paran di w li pa vle yon moun pou ou, chèche konn koz la, chèche konn bi an ki fè ke paran sa li menm li pa vle moun sa pou ou. Pafwa yo konn gen rezon vrèman vre. M pa pral kriminen yo poutèt sa. Yo konn gen rezon, ok? Byen ke pafwa yo konn ap fè lapès, men yo konn gen rezon lè yo pa vle w rantre nan yon fanmi. E pafwa lè yo pa vle di nou sa, yo jis kite nou ansanm avèk desizyon nou, ok? Nou fè desizyon nou, nou fè chwa nou, se chwa nou, se chwa kè nou. Yo kite nou ansanm avèk li. E demen, si Dye ve, nou konn vin peye sa trè chè. Rezon, si paran li menm li te al di w sa, ou ta pral mete vi paran an danje, ok? Si li ta arive di w ke moun nan li menm li se yon vòlè, moun nan se yon asasen, moun nan se yon zenglendo, ou ta pral rele mennaj ou, ou ta pral di mennaj ou, manman m di m ou se yon asasen, manman m di m ou se yon vòlè, manman m di m ou se yon zenglendo, manman m di papa w te konn vòlè, manman m di manman w te konn sesi, manman m di ou te konn sela, ok? Pafwa se sa ki fè yo pa vle ba nou rezon an. Sa vin fè nou confuse, nou pa ka konnen rezon egzakteman ki fè paran li menm li pa vle moun sa pou ou. Men se pa tout tan se konsa. Pafwa tou, paran jis gade moun nan sou aparans, li jis vle se nèg a machin pou pitit li pran, se nèg a elikoptè pou pitit li pran, ok? Li jis kòmsi li gade fanmi sa, fanmi sa a bon. Fanmi sa t ap leve devan m nan depi m ap leve mwen wè fanmi sa la, yo p ap fè anyen, yo pa sesi, yo pa sela, se yon pakèt moun raz yo ye. M pa vle w antre nan fanmi sa. La a, si se pou sa paran pa vle w rantre nan fanmi sa, si, mwen byen di, si ou konnen byen ki jan de moun ou annafè, avan ou pran desizyon sa, ou sipoze konnen egzakteman moun ou annafè a, men ki jan de moun li ye. Èske se yon moun ki pral fè m pran wont demen si Dye ve? Èske se yon moun ki pral fè m regrèt m pa t koute manman m pou m te bay relasyon sa vag? Èske se yon moun ki pral fè manman m wont de sa l te konn ap di yo se pa sa? Ok, pito se manman w ki wont de sa l te konn ap di yo, olye se ou menm ki al wont. Ok, ou konprann sa m di w lan? Pito manman w, li t ap di w kite, li t ap di w nèg sa w pran li p ap itil ou anyen, li p ap sesi, li p ap sela. Pito se manman w ki wont ansanm avèk sa yo, olye ke se ou menm ki vin wont pou ap di, oh, pito m te koute manman m ansanm avèk sa l ap di m yo. Se sa k fè m di nou, byen poze tèt ou kesyon, byen konnen ansanm avèk ki moun ou annafè, nèg sa mwen annafè a, èske se yon moun egal, èske se yon moun de byen, èske se yon moun ki p ap fè m wont, èske se yon moun mwen ka planifye fiti, èske se yon moun mwen ka planifye demen si Dye ve mwen ansanm avèk li, ok. La ou ka kanpe anfas manman w, m pa di kòmsi ou pral kanpe anfas li nèt non, ou jis fè manman w wè de rezon, ok manmi, mwen renmen l, li renmen m e nou gen avni devan nou. Se sa ki fè ke nou p ap ka kite relasyon an, m pwomèt ou, ou p ap wont, ou p ap sesi, ou p ap sela. Ok? Jis pale ansanm avèk li. Pa kouri kite l konsa si paran w pa vle w ansanm avèk yon moun. Men, si paran an ba w rezon, li di w, men pou ki rezon, men pou ki rezon, se ke mwen konnen moun sa yo nan vye vi. Ou jis chèche konnen. Pa kouri al rele mennaj ou pou al di mennaj ou, manman m di m ou nan vye vi, manman m di m ou nan vòlè, manman m di m papa w se yon vòlè, manman m di papa w se sesi, se sela. Se pa sa pou kouri fè. Dabò, ou chèche konnen ki jan de moun nèg sa ye, ou chèche konnen èske sa paran w di a, èske se sa li ye vre, ok? Ou chèche konnen yo avan ke ou bay relasyon sa a vag. Pafwa tou, anpil paran ayisyen lè yo pa vle yon nèg pou yo vèni do nèg la, ok? Yo jis mete yon vèni sou do l, yo jis taye yon palto mete sou do moun nan, jis pou yo fè w rayi moun nan, ok? Se la ke mwen di ou sipoze chèche byen, ou sipoze konnen byen ansanm avèk ki moun ou annafè, ou sipoze konnen nan ki fanmi ou rantre, ou sipoze chèche konnen de bagay pozitif, de bagay negatif sou moun nan tou, jis pou ou pa wont pi devan. Paske se yon bagay ki vrèman lèd lè paran w te konn ap pale w pou yon moun, epi demen si Dye ve, ou pa menm ka gade paran nan je. Pito se paran an ki pa ka gade w nan je pou l ap di, oh monchè, sa m te panse a se pa sa, mwen fyè, mwen sesi, mwen sela. Tan se ou menm ki pa ka gade paran sa nan je, ok? Konsèy mwen, mwen ta kapab di, mwen p ap di, sur ce, mwen ap reponn kesyon mwen, mwen p ap di wi, fòk li aksepte kite l, e ni tou mwen p ap di non, fòk li pa aksepte koute l. Dabò, chèche konnen rezon ki fè paran w pa vle w ansanm avèk moun nan. Chèche konnen èske rezon yo valab. Chèche konnen si yo valab. Si yo valab, ou jis depoze relasyon sa atè tou dousman. Si yo pa valab, ou jis konvenk manman w e kontinye ansanm avèk relasyon nou. Kontinye ansanm avèk relasyon nou nan yon bi ou konnen nou gen yon defi pou n leve. Ok? Ou gen yon bagay yo te di de relasyon nou an, nou jis bezwen leve defi sa. Ok, se sa. Jis mete tèt ou an plas, konnen a ki moun ou annafè, konnen ke moun sa ou ye a, konnen kiyès li ye byen, e aprann konnen plis de moun sa, ok, avan ke ou kouri pran yon tèl desizyon konsa. Ok. M espere ke nou klè. Mezanmi timoun, mwen tèlman gen kesyon pou m reponn. M tèlman gen kesyon pou m reponn. Anfen, anfen, anfen. Videyo sa deja twò, twò, twò long. M pa t vle fè l long koz m vle nou gade l, ok? M ap mete fen la ansanm avèk videyo a. Si gen yon bagay ou ta anvi ajoute, jis desann anba kòmantè la, ajoute l, ok? Pa vin di ke, oh, Sayoud, ou pa konn sa w ap di a, ou pa sesi, ou pa sela. Jis ajoute l, ok? Jis di, mete ide pa w, mete konsèy pa w, ok? Mete konsèy pa w. Cause m pa konn tout bagay, ok? Pa gen nou youn ki konn tout bagay. Ok, se la m ap mete fen ansanm avèk videyo a. M ap di w mèsi ansanm avèk ou menm ki te pran tan w pou te gade videyo sa. E mèsi ansanm avèk ou menm ki te like li, ki te share li. E si w renmen l, like li, pataje l. Si w pa renmen l tou, jis ale. Si w pa renmen l, ale. Pa fè m sa. Si w pa renmen l, ok? Donk, se la mwen ap mete fen ansanm avèk videyo a. Ankò yon fwa, m ap di nou mèsi, mèsi, mèsi deja ansanm avèk prèske 11 000 abòne. Waw, se yon bagay ekstraòdinè. Mèsi anpil, anpil, anpil. E mèsi paske ou pral pataje videyo sa ansanm avèk yon grenn zanmi w. E ou menm ki te poze kesyon an, fè m konnen si ou satisfè anba videyo a. Ok. M espere ke n ap kwaze nan yon lòt bèl videyo ankò pou semèn nan. A la prochèn. Bye tout moun.